moun pou kòb bagay sa yo, tifi sa m pa ret sou li, m pa ret sou li. Fredly fè maji. Lè w wè Lion te vin fè videyo a. E yo ki te voye Lion vin fè videyo a, tande. Lè Lion te vin fè videyo pou Strong t al wè timoun nan. Lè sa yo te fè maji depi Strong t al nan kay la, pou bagay la te antre sou Strong. Lè a Strong pa ale e yo pat konnen tou si Strong pa la. Jiskaprezan tou, pa gen yo youn ki konnen si Strong pa la. Lè sa se yo menm ki a vin pran pòz je chèch yo te fache, Lion te fè videyo e pa vre. Se yo ki te fè Lion fè videyo a pou Strong te ka vin wè timoun yo nan kay la. E nan lè a Strong pa vini e Strong te gitan pat Ayiti. Manzè al fè maji nèt Senmak avèk manman Doudoun. On kote t rele kòman dirèj anndan Senmak on kote andeyò. Manzè al fè maji. So Doudoun se sa ki konn fè live sou YouTube lan? Ok, bon, m pa konnen, genlè bon zanmi wi. Maji a. Pou Strong ka kite avèk Jenny. Lè Jenny, anvan Jenny vin sove pitit sa l sove la, se 2 movèz kouch li gitan, li te gitan fè. Li te fè youn nan move sè, apre sa l te fè youn avan sa l te fè nan move sè a. Lè, e lè pitit la vin fèt, e lè sa moun konnen Jenny te gwo vant wi. Kèk moun ki pa t tèlman nan pwòch li te konnen. Apre sa, depi li te konnen, nenpòt lè Jenny ansent Fedna konnen pitit lan tonbe wi. Manzè ap koupe maji, anpil maji wi, manzè ap koupe. Anpil, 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 anpil maji wi. Sa vle di, e pou yon moun kòmsi nou wè la, nou konnen ki senp, ki pa nan afè dyab, ki pa nan afè mache ka ougan. E m di nou sa, depi nou ta vin tande yon moun Doti ta vin pale de Jenny, piga nou youn reponn. Fè kòmsi nou pa tande, nou pa wè, nou avèk. Pwolonje zen Fedna. Pwolonje zen an, paske se Mayle ki voye Doti, k ap voye Doti vin fè zen an, men y ap tann zen Fedna yon ti jan bese pou yo ka voye Doti vin fè zen an, pou Doti ka jwenn popilarite, pou l ba l pwomote cheve. Ayayay, on sèl bagay ki te rete nan vòs la, se Rigolo manje deja. Bon, mezanmi Rigolo, pa vin defann tèt ou nan devan pèp la. Se Rigolo, monchè Rigolo, mesye, wo. Jan nèg sa, m konnen nèg sa cho, mesye. Oh! Nèg ki pa lwe fanm non. Ay, Rigolo manje deja. M'en pou Fredly, bon, m tande Rigolo manje deja, e sa bagay la, e sa k ap pale deyò a, ou konprann? Ou konprann? E pa mwen ki di li, frè m. Se la m vin tande l nan vòs menm jan avè nou, m tande ke Rigolo te manje deja, èske w konprann? Daprè sa m tande la, se gwo koze. Nou gen anpil bagay pou n tande mezanmi, se gwo koze. An ti vòs, ban m pran ti bagay la anvan ke bon, paske fò m wè si m jwenn Lion la. E an atandan la, ban m retounen sa ankò. Epi rete poze. Pa gen ankò timoun, manzè al plimen a Rigolo. Ayayay! Kounya la moun nan rele Rigolo, lap pale a Rigolo nan telefòn. Moun nan ap di pitit ou pa wè sa Fedna al fè, Fedna al pa fè nou pran wont. Rigolo di a, m pa ret sou tifi sa, tifi sa ap mache kouche a moun pou kòb bagay sa yo, tifi sa m pa ret sou li, m pa ret sou li. Oh Jezi! Fredly fè maji. Lè w wè Lion te vin fè videyo a. E yo ki te voye Lion vin fè videyo a, tande. Lè Lion te vin fè videyo pou Strong t al wè timoun nan. Lè sa yo te fè maji depi Strong t al nan kay la, pou bagay la te antre sou Strong. Lè a Strong pa ale e yo pa t konnen tou si Strong pa la. Jiskaprezan tou, pa gen yo youn ki konnen si Strong pa la. Lè sa se yo menm ki a vin pran pòz je chèch yo te fache, Lion te fè videyo e pa vre. Se yo ki te fè Lion fè videyo a pou Strong te ka vin wè timoun yo nan kay la. E nan lè a Strong pa vini e Strong te gitan pat Ayiti. Manzè al fè maji nèt Senmak avèk manman Doudoun. On kote t rele kòman dirèj anndan Senmak on kote andeyò. Manzè al fè maji a. Pou Strong ka kite avèk Jenny. Lè Jenny, anvan Jenny vin sove pitit sa l sove la, se 2 movèz kouch li gitan, li te gitan fè. Li te fè youn nan move sè, apre sa li te fè youn avan sa li te fè nan move sè a. Lè, e lè pitit la vin fèt, e lè sa moun konnen Jenny te gwo vant wi. Kèk moun ki pa t tèlman nan pwòch li te konnen. Apre sa, depi li te konnen, nenpòt lè Jenny ansent Fedna konnen pitit lan tonbe wi. Manzè ap koupe maji, anpil maji wi. Manzè ap koupe. Anpil, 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 anpil maji wi. Sa vle di, e pou yon moun kòmsi nou wè la, nou konnen ki senp, ki pa nan afè dyab, ki pa nan afè mache ka ougan. E m di nou sa, depi nou ta vin tande yon moun Doti ta vin pale de Jenny, piga nou youn reponn. Fè kòmsi nou pa tande, nou pa wè, nou avèk. Pwolonje zen Fedna. Pwolonje zen an, paske se Mayle ki voye Doti, k ap voye Doti vin fè zen an, men y ap tann zen Fedna yon ti jan bese pou yo ka voye Doti vin fè zen an, pou Doti ka jwenn popilarite, pou l ba l pwomote cheve.